le monde. Yon gwo kout chapo pou chak sipòtè nou yo, chak subscriber nou yo k ap swiv nou de prè ou de lwen. Jodi a nou gen anpil kè kontan e se avèk plezi nou pote pou ou videyo sa kote nou pral entèvyouve jenòm sa ki li menm ap evolye an Repiblik Dominikèn e pou m di nou byen aktyèlman misye an mòd selebrasyon, misye an mòd kè kontan la. Domingue, èske ou kapab prezante tèt ou rapidman pou nou? Bon, bonjou Kiki, kòman w ye? Bonjou zanmi pa m, anfòm, anfòm. Bon, non pa m se Domingue Mésidor, mwen antre Sendomeng, m pral gen 5 an nan tè a la. Mwen vin isi avèk karelaj. Lè w pale de karelaj, seramik, mwen fè seramik, m fè mi blòk. Mwen se yon pwofesyonèl. Ou son mayèt? Wi, mwen son mayèt. Ok. Misye son mayèt, mezanmi, misye son mayèt, misye se sa yo rele maestro an espanyòl, ki vle di bòs. Sa vle di nèg sa yo, yo espesyalize yo nan konstriksyon, eksetera. Donk, Domingue, e nou aprann ke ou fè yon bèl siksè isit la Repiblik Dominikèn, men kòm abityèlman, gen anpil jèn ki toujou di isi a Repiblik Dominikèn pa gen anyen, se Brezil, Chili, Meksik, Kanada, Brezil ki bon, yo toujou di Sendomeng pa bon. Mwen menm avè w, nou isi a nou prezan nan Sendomeng, nou gen chans viv yon seri de bagay, e ou menm ou gen chans fè yon bèl siksè isit la Repiblik Dominikèn, paske ou te vini ansanm avèk metye w, ok. Donk, èske ou kapab di, ba nou yon ti ide de pakou, ok, de jan ou te kòmanse isi a nan travay, jan ou te kòmanse nan domèn nan? Bon, lè ke m vin isi avèk domèn nan karelaj, e lè m vin isi, paske ou konnen pwofesyon, metye w aprann Ayiti, lè w vin isi ansanm avè l, li pa travay, yo pa travay menm jan avèk Ayiti. Paske lè m vin isi, m te vin retounen fè yon gran bak, paske yo te vin mande pou m te refè yon gran bak lè m ap travay, e koutim travay Ayiti avèk Sendomeng pa menm. Men lè ke m vin fè yon gran bak, m pa pran 2 mwa, men m gentan aplike prensip travay Sendomeng. Kounya la, mwen menm, m fè tout bagay nan mason. M fè tout bagay nan mason. Nèt. Ok. Donk, sa vle di la, si gon moun k ap gade videyo a an dirèk la ki ta bezwen nimewo telefòn ou, kòmsi ki ta bezwen fè yon travay, èske ou kapab kite nimewo telefòn pou moun sa? Bon, m ap ka kite l. M ka kite nimewo telefòn nan. Nimewo telefòn mwen se 8 49 3 73 373 54 54. Nimewo telefòn misye. 95. 95. Donk nou tande nimewo telefòn misye, byen ke se pa lafen, men m chwazi fè misye bay nimewo telefòn li nan kòmansman videyo a. Paske pou m di nou byen, se yonn nan bagay ki pi enpòtan, ki pi fondamantal pou yon nèg ki mayèt isi a, paske nèg sa yo bezwen kontak, nèg sa yo bezwen travay 24 sou 24. Donk ou menm ki gon kay, ou menm ki gon travay seramik ke w bezwen fè, li pa lòt ke Bòs Domeng isit la an Repiblik Dominikèn k ap mennen ki se mèt beton an. Èske nou konprann sa m ap di nou an la? Sa vle di bagay yo pa gen jwèt. Ou menm ki an Ayiti, ki rete chita ki di Sendomeng pa bon, Sendomeng pa bon, men gen opòtinite isi a. Mwen menm pèsonèlman, mwen gentan aprann nenpòt 3, 4, 5 bagay isi a. Pami lèkèl, mwen gentan swiv kou barbershop isi a la, sa vle di se panse m ap panse pou m kreye barbershop. Èske nou konprann sa m vle di nou? Sa vle di isit an Repiblik Dominikèn gen opòtinite pou Ayisyen. E depi w vle vin viv Repiblik Dominikèn, mwen menm m pap pran responsabilite. Men tankou yon moun ki vle vin viv an Repiblik Dominikèn, ou mèt kontakte nou. N ap fè w jwenn viza, ok, e nou kapab menm ede w konsènan zafè bis, lè w vin isi a, nou kapab oryante w nan zafè lekòl, pwofesyonèl, eksetera. An nou kontinye pale ansanm avèk Domeng, paske nou gen anpil kesyon pou Domeng. Donk Domeng, nou aprann ke ou sot marye, paske mwen menm te nan maryaj la, pou m di nou byen. Donk, misye te envite m pou m al patisipe nan maryaj la ansanm avèk li. Se te yon bèl selebrasyon e jiskaprezan nou kapab remake nou an mòd selebrasyon. Bon, Domeng, kisa w kapab di nou de bèl siksè sa a ke w fè an Repiblik Dominikèn? Bon, siksè sa a, se pa tout moun ki te ka fè l. Men siksè a, ou konnen lè w se jèn, lè w se jèn, ou se kretyen, ou se advantis, e ou konnen ou pa ka rete avèk, ou pral nan mennaj, fè ti mennaj. Tanke ou pral nan fè ti mennaj, pou pral nan peche, se ke reziye w. Ok. Ou pran mennaj la, ou marye ansanm avè l. Se pi bon bagay e pi bon bagay li ye. Donk, e selebrasyon an te bèl. Ou te viv, kòman ou te wè sa? Ya. Bon, se te yon bèl, pou mwen menm, se te yon bèl selebrasyon. Sa se yon bèl siksè, e m tèlman konsidere sa, e se yonn nan rezon ki fè m envite w sou plato a jodi a. Paske gen anpil jèn ki yo menm pa vle pran desizyon. Yo p ap pran desizyon pou yo aprann metye, yo p ap pran desizyon pou yo marye, yo p ap pran ankenn desizyon serye nan lavi yo. E se sa ki fè, lè nou jwenn yon jèn ki vle pran de desizyon serye, nou pran l oserye tou. Èske nou konprann sa k rive a? Donk, Domeng, konbyen tan ou te genyen avan w marye? Konbyen tan? Sou konbyen tan ou marye? Mwen marye avè mennaj mwen sou 1 an. Sou 1 an. Ok, èske ou kapab rapidman ba nou non pastè ki te selebre maryaj la? Ki te fè maryaj la? Non pastè ki te selebre maryaj la, li rele pastè Selondye. Ok, pastè a rele pastè Selondye. E nan ki legliz maryaj la t ap fèt la? Betani nimewo 1. Betani nimewo 1 de la. Bon, Domeng, si w ta gen yon konsèy pou yo ta anvi bay tout jèn k ap swiv ou la an dirèk, depi Ayiti, depi Brezil, depi Chili, tout kote nan mond lan, ki konsèy, ki mesaj ou ta renmen fè pase? Bon, mesaj m ta renmen pase pou tout jèn yo, e yon jèn ki pa fini lekòl, chache yon bagay pwofesyon pou aprann. Paske Ayiti pa vin pa pwomèt, Ayiti pa vin, kòman m te ka di sa, Ayiti, lè yon ti jèn Ayiti, e li pa, si li pa lekòl, nou wè kòman peyi a ye, peyi a pa itil nou anyen, an nou pa rete chita, an nou leve pye nou, paske aprann yon metye, mwen menm, si m lè m te Ayiti, si m pa t aprann yon metye, e se pa bliye se gras a Kiki tou ki te fè m aprann karelaj, gras a l tou, sa se m vin isi la tou, si se pa t li menm, si se pa gras li ki te fè m, te ban m konsèy aprann karelaj, m vin isi m pa t ap ka fè siksè sa yo m ap fè la, paske lè w aprann yon bagay ou rive nan yon peyi deyò, Ou fè siksè a sou avè l. Bon, Domeng, e nou konprann mesaj Domeng lan, li di nou nenpòt peyi ou rive, pa sèlman al travay sou salè minimòm, al travay nan faktori pou y ap ba nou ti monnen. Mesaj Domeng lan klè. Domeng di nou, lè nou rive nan yon peyi etranje, aprann yon metye. E Domeng vle fè nou konprann karelaj la, se yonn nan meyè metye, karelaj avèk mayèt, non sèlman an Repiblik Dominikèn, men ti mesye Brezil yo temwanye ke metye sa mete bon lajan nan pòch yo. Antretan Domeng, èske ou pa gen kèk moun pandan moman selebrasyon sa, kèk moun espesyal ke w ta renmen salye, an dirèk Ayiti, an dirèk Brezil, an dirèk Chili oubyen isi a an dirèk an Repiblik Dominikèn? Bon, premyeman, m ap salye Miss Desormeaux, Denise Desormeaux. Dezyèmman, m ap salye Kiki an premyeman. E apre sa, m ap salye Estefani Poto, Pastè Roberto, Pastè Roberto, Eliezer, m ap salye frè Eliezer. Ok. Madan Eliezer tou, epi rèd rèd. Ok, ok. Bon, Domeng, pandan se tan n ap entèvyouve w sou kesyon maryaj la, ki se yonn nan faktè, yonn nan bagay enpòtan nan moman la, rapidman, e ba nou avi w sou kesyon kanal sa, paske ou se yon bòs ki konn konstwi, ki konn travay nan kanal isi an, ki travay nan mi, ki travay nan konstriksyon. Donk, e ba nou avi w, kisa w panse, kisa w vle konsènan kanal la? Èske mesaj ou gen pou kanal la jodi a la, se kanal la ap kanpe oubyen kanal la p ap kanpe? Non. Kanal la pa ka kanpe, PAPA, kanal la ap avanse. Mwen menm m t ap renmen pou kanal la avanse pou m desann ale nan peyi m, pou m al travay nan peyi m. Bon, nou tande mesaj Domeng lan, kanal la p ap kanpe nan okenn fason. Donk Domeng, nou gen plizyè lòt kesyon pou ou toujou, paske nou konnen w prese. Men pandansetan nou jwenn ou sou plato a la, nou pa anvi kite w ale san nou pa poze w yon maksimòm de kesyon. E ki konsèy ou genyen pou yon jèn ayisyen ki ta renmen vin viv isit la Repiblik Dominikèn? Bon, yon jèn ayisyen ki ta renmen vin viv Repiblik Dominiken, konsèy m ta pote pou ou, anvan w vin isi, chache yon metye pou w aprann anvan. Paske, sitou pou Ayisyen menm, Ayisyen prèske pa, Ayisyen pa gen valè nan Repiblik Dominiken. Ou ta renmen vini, a ou gon metye nan men w, kontakte Kiki, kontakte Kiki, epi kounye a la, w ap ka antre isi alèz. Ok. Nou konprann mesaj misye a. Misye di nou Repiblik Dominikèn pa si mal ke sa. Wi gen ti pwoblèm imigrasyon, men nou menm isi a la, nou nan yon zòn ki pa yon zòn ki, se pa yon zòn ki gen twòp rasis paske majoritèman dominiken k ap viv nan ti rejyon sa, son ti gwoup dominiken po klè, stil de moun koulè nou. Ou konprann sa nou di w? Sa vle di ou menm ki gen entansyon vin travay an Repiblik Dominikèn, se yon bon desizyon ke w pran. e ou gen anpil siksè k ap tann ou isit la la, paske pa gen meyè desizyon ke sa. Il suffit ke ou vini nan yon zòn ki pa gen twòp pwoblèm, kesyon imigrasyon, kesyon depòtasyon, menm jan ansanm avèk zòn sa a, ke nou retwouve nou la isit la nan Boca Chica. Donk Domeng, èske ou pa gen yon dènye bagay ke w ta vle ajoute, yon dènye bagay ke w ta renmen di? Bon, dènye bagay mwen ta renmen ajoute, menm si w tande Repiblik Dominiken pa bon, Repiblik Dominiken pa bon, mwen pou mwen menm se yon meyè peyi li ye. Paske li fò e ou avanse. Si w konn sa w ap fè nan Sendomeng, w ap avanse. Sendomeng, yon moun ki nan tè a, ou konn sa w ap fè, w ap avanse. Sendomeng se yon meyè peyi li ye. Ok, Domeng vle di nou Sendomeng se yon bon peyi. E Domeng, e nou aprann ke maryaj ou a, bon, nou pa t gentan presize sa nan videyo a, se te nan yon legliz advantis. Bon, èske se advantis ou ye? Wi, mwen menm se yon advantis mwen ye. Ok, ok. Konbyen tan ou genyen depi w ap evolye nan lèv advantis lan? Bon, m pa fin raple nèt, paske depi Ayiti m te advantis deja, men byen ke lè m te vin Sendomeng an, m te vin isi, m te chite, ebyen, m retounen la, m ap pati pou 1 an la. Ok. E ki remak ou fè de Repiblik Dominikèn jeneralman? Bon, remak m fè nan Repiblik Dominiken, Gen ti rasis, w ap jwenn ti rasis. Men se pa nan tout, e pa tout zòn ou pase ou jwenn rasis nan Repiblik Dominiken. Ok. Misye vle di nou se pa nan tout zòn nou jwenn rasis menm jan nou sonje m t ap di nou l talè a la. E Domeng, isi a la, lè yon moun ap viv an Repiblik Dominikèn, ki pi gwo avantaj ou kapab jwenn? Bon, pi gwo avantaj ou ka jwenn nan Repiblik Dominiken an, se ke si ke w ap viv nan tè a, ou gon nonm de tan nan tè a, ou menm ou ta gen, ou ta, pou meyè pou ta viv pi alèz nan tè a, se si ke ou ta gen 7 dola. Bon, misye vle di nou ke pi gwo avantaj ki gen isit la la, se lè w gen 7 dola. M konprann sa misye di a, byen ke se pa nan sans sa m te poze l kesyon an, paske nou konnen o Brezil, nou genyen asistans sosyal, nou gen leta ki finanse anpil bagay pou etranje, pou brezilyen yo, menm jan avèk etranje yo, pa gen distenksyon. Tout avantaj brezilyen yo jwenn ou menm ki se ayisyen avèk rezidans pa w la w ka jwenn li tou. M te poze misye kesyon an nan sans sa, men kòm misye reponn li nan yon lòt sans, pa gen pwoblèm, se toujou yon bon repons paske misye di nou, isi a la, pi gwo avantaj yon moun ou kapab jwenn se lè w gen cédula. Sa vle di depi w gen cédula, tout peyi pre pa gen anyen ki enposib pou ou. Èske nou konprann sa m vle di la? Men Domeng, èske ou menm ou gen cédula? Non, mwen pa gen cédula. Mwen fèt nan tè a, men m pa gen cédula. Donk, misye se yon dominiken, e se poutèt sa, misye fèt Sendomeng, e se poutèt sa yo rele l Domeng. Bon, Domeng, sou se, n ap mete yon fen avèk entèvyou a, paske piblik la kapab remake ke kesyon yo pa t twò byen liste, men malgre tou nou fè yon trè bèl entèvyou, e nou ankouraje tout moun, non sèlman pou yo vin viv an Repiblik Dominikèn, men pou yo ba nou ti abòne a sou chanèl la. Mezanmi, abòne avèk chanèl sa ou menm ki ta bezwen resevwa plis enfòmasyon apwopo de Repiblik Dominikèn ki se yon peyi ki an plèn ekspansyon, k ap fè anpil efò pou l kapab atenn etap devlopman an. N ap gen pou n rankontre ankò nan yon pwochèn videyo. Mèsi, a la pwochèn. Ok. Se te avèk nou Design sa. Yeah. Ciao, ciao.